Kòman nou ye, kòman nou ye, nou di avèk yes sa se Patcho Picho depi bagay la cho, nou pote l pou ou. Antouka, ou ka wè ki djaz ki la a, se Djakout number one, la déception pour le carnaval 2021 à Port-de-Paix. Antouka, mezanmi, bagay la rèd pou Djakout number one, nou konnen e sa k ap pase anndan djaz la, aprè Shabba avèk Ti Reji lage djaz la, e pwoblèm pi rèd pou cette formation musicale. M panse ke la Djakout rive nan nivo ke mesye yo bezwen repanse bagay la, repanse djaz la, konn kisa yo ka fè ak djaz la. Mwen m te deja wè sa, m te deja wè sa, m te deja di sa deja, kòman Djakout pral pase nan kanaval konsa, ki gen yon ekip an flèch, ki gen yon T-Vice ki motive, T-Vice ki jwe yon jwèt ki pa menm wè si Djakout te sou pakou a, ekip fè menm bagay la, sa vle di ke la mesye yo montre ke Djakout number one pa anyen nan kanaval la ankò. E se sa k fè rezilta sa a, gen anpil moun ki dakò avè l, gen anpil moun ki pa dakò avè l. Ou menm, kisa w panse? Paske Djakout number one, lè w di se tenò kanaval tout tan, jodi a se desepsyon pou kanaval 2021, sa vle di, mesye, ou konn sa m remake nan bagay la, se ke T-Vice, T-Vice yon jwèt, l al Pòdepè, epi se moun Pòdepè, misye, nèg yo adore, se Jojo le président, mesye yo adore, epi yo bliye si Djakout te nan kanaval la. Ekip menm fè tankou l pat menm wè Djakout, si Djakout te la, menm lè ke Shabba te bay love la, paske l te wè eta mesye yo, li di a en, m pa ka pase la pou m wè eta djaz mwen, djaz ki fè m nan, pou l nan eta sa pou m pa salye l, misye te oblije bay love la avèk Djakout number one. Mezanmi, kisa n ap tann de Djakout number one? Mesye yo dwe antre nan studio, pote yon bagay, pote yon bagay ki bon pou leve djaz la kote l ye a, paske san sa, san pwodiksyon, nou mèt di se lafen. Djakout number one pa ka pote nenpòt bagay ba nou jodi a. Paske mesye yo anba, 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 anba nèt! Jiskaske yo repanse, jiskaske yo pote yon bagay nèf, yon bagay ki bon pou fanatik Djakout yo. Fanatik Djakout yo, m avè nou, m kwè nan Djakout, m konn sa mesye yo ka fè. Antouka, n ap tann kisa Djakout ap pote pou nou. Mèsi! Pase bon wikenn. Patcho.